Mwen pral esplike yon kesyon klè. Le 13 février, Jovenel, prezidan Jovenel, bay, jisteman, 5 milyon de goud pou yo bay Anel. Pou l te ka vini. Talè, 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 talè. Senatè Youri, pale vit. Pran san w, pran tan. Pran san w, pran tan. Ou nan chita tande. Nou ka fini a 3 zè di maten. W ap tande? Wi, n ap tande. Wi, peyi ap tande w, senatè. E, avan, avan, senatè, avan w kontinye. N ap di tout moun yo, e moun k ap tande radyo yo, pran plim yo, pran kreyon yo make tou. Epi tande byen. Toujou bay dat li menm. Gen anpil moun ki konn fè sa, senatè. Kòmsi anrejistre kèk voice epi lage l. Anrejistre kèk bagay nan emisyon an. Yo te anrejistre. Ann ale. Paske mwen menm, e petèt nan, e m te di sa nan Zenith deja, men se pa t nan emisyon sa, se te nan emisyon Josué Elia. Mwen te di ke gen 5 milyon de goud prezidan Jovenel voye bay Anel, e pou ke li te vini Pòtoprens, li te vini nan manifestasyon opozisyon sou uityèm jou lòk la, li te vini pou ke li te prepare diskou l la. Paske prezidan an te fè 8 jou l pa t pale. Etan done ke li pa t jwenn pawòl pou l te di, paske le 17 oktòb li te di li pral fè Petro Caribe, li pa fèt. Le 18 novanm, li te di pèp la e ke l tande yo, li pral aji, li pa fè l. Donk, le 13 fevriye, li pa t gen anyen pou l te di. Men yo moute yon estrateji apre yon reyinyon pou yo fè Anèl vini, epi, etan done ke yo konnen Anèl pwal vini, pou yo te di ke opozisyon se a bandi yo t ap manifeste. Pou sesi, yo debloke 5 milyon de goud. Men nan 5 milyon, pa genyen jisteman 5 milyon ki rive. Kòb la l te pase nan ministè lenteryè, e ministè enteryè te antann li avèk yon anplwaye pou yo pote kòb la ale, jisteman, e te gen anpil lòt otorite ki te yo menm nan kesyon an, men se 3 milyon de goud ki rive jwenn Anèl. Sa vle di Anèl pran mato 2 milyon. Wi, li pran mato 2 milyon. Kiyès ki ba l mato sa, senatè? Hein? Kiyès ki ba misye mato sa? Monchè, mato a, m pa konnen egzakteman. Li ka, li vini de ant anplwaye enteryè yo e yon seri de otorite nan Latibonit la. Men m pa konnen egzakteman, sa fè m pa di l. Men misye jwenn 3 milyon. Lè misye jwenn kòb la, misye vini isi. Aya papa. Misye. Alo? Non, m di aya papa, ou mèt kontinye. Wi. Donk, kounye a, lè misye rive Pòtoprens, misye rantre nan kesyon de manifestasyon an, li fè cho pou l te fè a, e diskou a tou konstwi pou ke nan aswè prezidan an vin di e ke opozisyon an nan bandi, li nan dwòg, yon fason pou ke yo te jisteman panse atire atansyon anbasad amerikèn pou di anbasad amerikèn men sa opozisyon an fè. Donk se te cho a. Mentnan, Anèl, yo, Anèl arete, e lè Anèl arete a, mwen panse ke jodi a, ebyen, Komisyon Etik Anti-Koripsyon ki te deja ap mennen ankèt la, nou rete yon sèl enfòmasyon jodi a. E m panse enfòmasyon sa a, jisteman, gen anpil kontak ki etabli pou nou konfime l, paske jodi a, pran kòb nan Leta, bay, voye bay yon bandi, ebyen, se yon krim ekstrèmman grav. Mwen panse ke jodi a, nan opozisyon an, fò nou montre popilasyon, e sesi, e pa pou di w prèv a lapui, paske mwen deja, e mwen menm, m pa bay non yo la, Mèt Moreau sèl, mwen gen tout non chèn ki te pote kòb la. Mwen gen tout non moun ki te pran 2 milyon goud la. E jodi a, mwen mande, e sesi mwen mande l ofisyèlman a otorite lapolis yo, kòm senatè, pou yo konplete enfòmasyon pou mwen. Dayè, mwen bay lapolis non moun ki te pote yo, e mwen di yo men kòman enfòmasyon an te pase. Dayè, yo kòmanse jwenn enfòmasyon. Sa vle di ke ou gon prezidan de la repiblik ki voye kòb ba yon chèf bandi pou l prezante e Pòtoprens, a pati de la pou l ka gon diskou. Dezyèmman, ou te wè ke genyen e senatè Delva ke yo te di ki pale avèk e Anèl pandan 24 fwa, daprè sa senatè Senatus te di l. Mwen menm mwen kwè ke jodi a, tout verite a, yo pa di l, sè ke prezidan an konn itilize telefòn senatè Delva pou l pale a misye. Èske w konprann? Sa di gen de lè yo rele, se prezidan ki pase pa telefòn nan pou ke li. E Jov ki just pale a misye? Wi, li pale avèk misye. Donk, ceci veut dire que non sèlman gen kòb ki voye, men si y al gade nan vwa yo, y ap wè lè telefòn nan fèt, se misye k ap pale avè l. Donk, sa vle di ke jodi a, sitiyasyon an grav e nou menm nan opozisyon an, fò n pa rete aladefansiv. Fò nou mete enfòmasyon yo deyò, fò nou mobilize popilasyon an, paske la a Pòtoriko, enfòmasyon ki soti montre ke gon gouvènè k ap joure moun, k ap fè, k ap trete, k ap joure fi, k ap trete moun mal, li pa, 48 è tan, l oblije bay demisyon l. Donk, jodi a, mwen panse ke gen yon mobilizasyon ki te fèt Pòtoriko sou sa. Jodi a, fò nou pa kontinye ap gade sa Jovenel ap fè e oubyen ap dezine premye minis, sa se sinema yo ye. Jodi a, mwen panse ke gen de enfòmasyon, nou menm, sitou ki nan opozisyon enstitisyonèl la kòm senatè, pou nou kenbe, pou nou bay yo, epi pou nou mete kominote entènasyonal la, jisteman, devan responsablite l, men pou nou pran responsablite nou, pou ke lè enfòmasyon sa yo bay, pou nou konnen ke se yon bandi ke n ap chase. Menm jan w wè jodi a, y arete Anèl, ou wè moun Pòdepè te soti, yo di yo pran Anèl, yo rete Jovenel. Jodi a, nou pa an afè, jisteman, yon prezidan, nou an afè a yon nèg ki gen yon konpòtman de bandi e ki aji an bandi. E jodi a, revolisyon, li vin nòmal.